Hello moun mwen yo, maten an ke mwen leve avèk yon do fè mal. Donk mwen deside pou m fè kèk egzèsis pou do fè mal e mwen pwofite pataje li ansanm avèk nou pou nou kapab wè ki jan de egzèsis mwen fè ki ede mwen, sitou nan twazyèm trimès ansent mwen, gwosès mwen, jan ke nou kapab di l. Se kòmsi tout pwa yo rete nan bout anba w. Donk sa koz m toujou gen do fè mal. Donk lè konsa, m fè ti egzèsis ki ede mwen a amelyore e ki vrèman, vrèman, vrèman ede mwen nan sans sa. Donk nou pral kòmanse. Premye bagay w ap gen bezwen, w ap bezwen dlo. Thank you. So w ap bezwen dlo lè w ap fè egzèsis sa. M tou pwofite bwè yon ti gout. Donk w ap bezwen dlo pou ki kenbe kò a idrate. E lòt bagay pou konnen ankò, ou p ap fè yon egzèsis pou pèdi pwa ou dimwens pou anfòm, ou konprann, w ap jis fè yon egzèsis pou do w ki ap fè w mal, pou amelyore doulè a, epi ou pa bezwen kraze kò w. Ou sipoze fè egzèsis yo nan nivo, nan mouvman ke ou kapab. Ok, si ou kapab ale slow, ou ale slow. Si ou bezwen pran yon brek pou bwè dlo, pran yon brek pou bwè dlo. Ok, jis fè li pou santi w le pli konfòtab ke posib. Donk, nou pral kòmanse avèk premye egzèsis nou. Ok, premye mouvman ke nou pral fè, w ap bezwen pou chita nan fason m pozisyone m nan. W ap pran men goch ou, ou dimwens men dwat ou, sa pral depann de fason ou vle kòmanse. Mwen, m vle kòmanse avèk men goch. Donk, m mete men goch mwen devan. Epi m pran men dwat mwen, m detire l dèyè. M ap detire li tout otan mwen santi ke mwen konfòtab, ok? Ou chanje l. You're doing good. Ok, ou chanje l. Nan egzèsis sa, lè w ap fè li, ou santi ke tout kolòn vètebral ou detire. Donk li bon paske se te bi an sa, se te pou detire yo, pou ke ou kapab jwenn yon soulajman kont doulè. Donk si ou vle, ou ka fè li 10 fwa nan chak bò. Ou ka fè li 10 fwa nan bò dwat la, 10 fwa nan bò goch ou. Jan m di nou deja, pa kraze kò nou. Ou fè li ou ale selon jan ou santi w. Konprann? Dèfwa m konn leve, m santi m gen plis enèji ke yon lòt jou. Donk, se konsa gwosès ye, dèfwa ou gen dwa leve ou pa santi w ka fè anyen. Donk, dèfwa, m santi m pa ka fè anyen, men mwen eseye kanmenm fè ti egzèsis pou do fè mal. Donk, m gen dwa se 5 m ka fè nan chak bò, m fè 5. Dèfwa, m gen dwa santi m gen plis enèji, m santi m ka fè 10, m fè 10. Donk, nou pral ale pou dezyèm mouvman nou. Lòt mouvman ankò ou kab fè, se ke ou pozisyone ou konsa, ou fè yon ti ekate pye a tou piti pou ka fè espas pou vant ou. Epi, ou desann tèt ou, ok? Toutotan ou kapab ansanm avèk do w. Se te kòmsi w t ap detire. Ok? Mouvman sa li menm, se te kòmsi w t ap detire tout kolòn vètebral ou. Ok? Se te kòmsi w t ap detire, m ap ranje cheve a, paske cheve a ap ban m pwoblèm. Donk, se te kòmsi w t ap detire tout kolòn vètebral ou nan mouvman sa li menm. Sanble yon moun fou. M sanble yon moun fou avèk dread sa yo maten an. Donk, ya, jan m di an, ok? Ou pozisyone ou, make sure ke, fè an sòt ke ou byen detire men ou, ou relakse do ou a, ok? Epi, ou desann tèt ou. Fè li vrèman slow, ok? Ale vrèman dousman pou ke ou pa deranje okenn bagay. Mouvman sa, ou kapab fè li o 10 fwa toujou. Li depan de fason ou santi w. Si ke ou santi ou ka fè l plis, ou fè l plis. Men nòmalman mwen m toujou fè l 10 fwa. Men defwa do a konn tèlman fè m mal, m konn annik fè l sèlman 5 fwa. Paske pa bliye, jan m di nou an, nan kòmansman, lè ke w ap fè jan de egzèsis sa yo, ou p ap fè egzèsis pou w pèdi pwa. Se jis egzèsis w ap fè pou w soulaje w avèk doulè ou genyen nan do w. Donk, w ale nan fason ke ou kapab, w ale nan nivo ke ou kapab. Ok? So, lòt mouvman ke mwen, ki ede m anpil, se ke ou kanpe, ok? Epi ou pran men dwat ou, ou mete l anlè, men goch ou, ou mete l anlè, ou detire rèl do w, epi ou fè yon fason ke pou do a li menm rete dwat, epi ou panche adwat. Ou tounen nan mitan, ou panche agoch. Detire toutotan ou santi w kapab. Ou kanpe nan mitan. Dwat. Mitan. Goch. Mitan. Leah's doing great. Yeah. So, mouvman sa li menm, non sèlman li ede w avèk kòt ou yo, ok? Li ede w ke ou kapab, kote ke ou santi ke bò kòt ou byen detire, ok? Li ede w avèk kòt ou, ki vrèman, vrèman, vrèman bon pou ki ede w kenbe posti w pandan ke ou ansent. Li ede epòl ou yo tou, ok? Li ede epòl ou yo tou. M vrèman, vrèman, vrèman renmen mouvman sa. Donk, lè m ap fè li, m toujou pran plis tan ladan l, paske m vrèman enjoy li. Mom, I don't know why, but I love this move. Me too. I do too. So, m ap kanpe la pou jodi a. Men avan m fini, jan m di nou an, nou kapab fè li 10, 10, 5, 5 nan chak bò, sa pral depan. Men sa m renmen fè lè m fin fè mouvman sa, m toujou renmen pou m mase epòl la. Ok? Mase epòl la. Lè konsa ou santi tout do a detire, epi senti w detire tou. Pandan w ap fè sa, w ap santi senti an li menm, li ap detire tou. Donk, ya, ou ka fè li dèyè, devan, dèyè, ok, and devan. Donk, m santi ke do m on ti jan relache, kontrèman avèk jan l te ye maten an. Ok, m santi l relache. Epi, on lòt mouvman ankò, jan m ta pral di avan m fini. On lòt mouvman, men prèske menm jan avèk sa nou te fè atè lè nou te chita a, ou ka fè l kanpe, ok? Ou ka fè l kanpe, ou ka jis kanpe dwat, epi ou vire. Au fur et à mesure ke ou santi w kapab. Mwen, sa m renmen fè, m konn renmen fè kòmsi se yon bagay m gen nan men m, epi m ap mete l dèyè. M tounen, m mete l dèyè. Ok? M pa konn si nou ka wè. Pye m pa vire lè m ap vire. Pye m rete nan direksyon devan dwat. Se kò a. M vire senti an ansanm avèk bout anlè m. Ok? Mwen vire. Sa vrèman ede m avèk senti m. Donk, m ap kite nou la. M pral fè yon repoze. Bye bye pou yon lòt videyo.